Bonjou, bonswa, bon aprèmidi, se toujou menm mwen menm nan Asnick Belizaire nan Baz Nick Show. Kòman nou ye, kòman nou ye? Pou la premyè fwa nou gen premye envite nou nan Baz Nick Show, se mesye Frantz. Frantz, kòman w ye baz pa m? Monchè m anfòm, kòman w ye man? Kòman w ap frape avèk show a la? Ah, ou konnen Baz Nick Show li ye man, nou la n ap kenbe, n ap avanse. E ou menm kòman aktivite w ye? Sa w gen pou nou pou moun yo la menm? Monchè, sa m gen pou moun yo la, m ap prezante yon Yon nouvo show. Yon nouvo show. Yon nouvo bagay. Se Ayisyen viv pou Ayiti. Ayisyen viv pou Ayiti, ok. Politik chanjman. Politik chanjman, dakò. Paske nou bezwen sa. Ok. Pou ki rezon menm, ki sa k pouse w fè, ki fè w vle fè chanèl la egzakteman menm? Pou ki rezon, ki sa k pouse m fè chanèl la? Bon, m panse ke jan m wè peyi an ap degrengole, e jan m wè nan eta peyi an ye, Ou vle bay patisipasyon pa w? M vle bay patisipasyon pa m. E sa l ye, e sa l ye. Mwen menm m pa kache di w a 100 pou 100, ou gen sipò pa m. Mwen m renmen wè sa, yon moun ki, e pa senpleman rete la kritike epi tou ke nou pa, pèsonn pa vle mete men nan pat la e pa janm vle fè anyen ke pwouve ke yo menm kisa ke yo kapab fè. Anpil fwa nou plis ap complain e pale anpil, pale anpil men nou pap fè anyen. And monchè, m sipòte w. And jiskobou, w ap toujou jwenn sipò m, and m ap mache ansanm avè w. Nenpòt sa m kapab fè a. Monchè, mèsi anpil, paske m vrèman apresye sa. Mèsi anpil, paske se la n soti, se peyi nou. Olye pou n rete pou n ap kritike, paske yo toujou di w sa, kote w fèt lan, ou dwe peyizan. Egzakteman. E si n pa pale, kiyès k ap pale pou nou? Paske lè w ap gade, peyi an pa fonksyone byen. E nou pa vle di se X, se Y, but nou vle avanse. Nou vle bay patisipasyon pa nou paske se Ayisyen nou ye. Egzakteman. Non, non, sa w di a e sa, m dakò. E chak moun ou mete, ou bay patisipasyon pa w jan w kapab. Epi souvan anpil moun panse ke se lè w ba yo kòb, ou ba yo, men pawòl vo plis ke kòb. M toujou ap di nou sa, m ap aprann nou sa nan Baz Nick Show. And e sa fè sa mwen menm m ap toujou sipòte Frantz avèk ide l la. Mwen menm, m te kòmanse vle lage nan politik la, men mwen menm m konn kòman bagay yo ye, gen de sakrifis m poko prè pou m fè. E sa fè sa mwen menm m mete politik la yon kote, epi tou ou wè mwen menm m prale sou chimen ke m prale a la. Men monchè, m ankouraje w, si se sa w vle fè, kontinye fè l menm. Monchè, fò m di w tou, mèsi anpil. Pa gen anyen w ap fè nan mond lan ki pa gen politik ladan l. Tout sa w ap fè l gen politik. Chaje politik, dakò. Sa vle di ke tout sa w ap fè l li gen politik ladan l. Ou konprann? E jan w wè m di w lan, nou pa gen pou n al di se X, se Y, but Yeah, n ap avanse. N ap avanse, m ap bay patisipasyon pa m jan m ka fè l la. Pafwa e pa pou di w w ap voye yon 20 dola, yon 50 dola ba yon moun. Yeah. Ou konprann? Men gen kèk sa w di, gen kèk pawòl nou pa ankouraje moun pou al fè vyolans, pou al fè dezòd. But n ap bay patisipasyon pa nou ke pou gon chanjman pou pèp sa, paske nou vin gen yon dènye kote nou wè peyi a pa fonksyone. Non, monchè, bagay yo p ap mache menm ditou pa. Non, antouka, ann pran yon lòt sijè. Monchè, m konnen w lontan, wi, papa. Monchè. E m menm m konnen w avan madanm mwen, papa. E si w te yon fanm, se ou ki t ap madanm mwen. Monchè. E ou ki t ap fanm nan, paske m pa t ap janm fanm nan, non, papa. Monchè. M konnen w lontan, wi. Sa fè lontan, wi, sa fè lontan, sa fè lontan. Nou rankontre depi 2007, pa vre? Depi 2007, 2007, nou toujou rete zanmi, nou toujou yon frè. E nou pa janm gen kont youn ak lòt, e menm lè ke pafwa nou konn fè ti tan. E m konnen rezon ki fè nou pa janm gen yon kont youn ak lòt, se paske nou pa janm mande youn prete. Ou konprann? Paske le pli souvan, lè nèg la mande w prete, l pa remèt ou, sa ka fè w kont avè l. Non, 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 kont avè w. Paske, mwen sa, anpil Ayisyen toujou gen pwoblèm sa, men règleman toujou fè yo ap gate zanmi. Zanmi, non. Si w prete nan men m, fò w remèt mwen. E sa l ye, wi. Menm jan tou, m prete nan men w, fò m remèt ou. E sa l ye. M konnen m te mande w prete, gon lè k rive, fò m remèt ou. Si m pa ka remèt ou, m ap chita m pale avè w. M dakò. Mwen le pli souvan, e nou menm nou gen sa, nou gen sa nèg yo pa vle kominikasyon, fò ka kominike, fò ka di moun nan, ah, monchè, m te gen pou m ba w ti kòb la, m pa ko ka ba w l kounye a, men pou ki rezon? Monchè, m panse m t ap fè yon ti overtime, m pa gentan fè overtime nan. M ap gentan jere w, men lè w wè m, m ap gade w, w ap gade m, ou pa janm di m anyen. Men, sa ka fè n fache, ou konprann? Lè w ap gade de 2006 ou 2007, nou konnen youn lòt, nou fè anpil pwogrè, men, e nou te, depi lè m konnen w, men, nou, se yon sèl bagay nou toujou fè, se toujou travay di, men. So, pafwa ou toujou jwenn anpe nèg, men, depi bagay yo kòmanse bon nan men yo, yo toujou ap pouse kò yo, nou menm, se dlo nou k bwason nou, Nou pa nèg k ap achte boutèy kleren pou 300 dola epi yo pral di achte l 6000 dola. Ou konprann? Wè a kiyès m ap pale, wi. Yeah. Monchè, sa w di a e sa paske meyè bagay la ou fè l, se travay, ou konprann? Yep, travay. Moun ki genyen an pa janm Pa janm nan fè wè. Nou pa janm nan fè wè. Ou konprann? Ou pa janm nan fè wè. Genlè n te gon lòt manman, e nou menm. Genlè te gon lòt manman. Ou pa bezwen nan fè wè pou fè kò ou. Egzakteman. Ou konprann se ou menm ap frape lestomak ou. Ou pa bezwen nan fè wè. Epi tou, lè w nan fè wè a, lè w pa gen yon kote w rive baz, y ap demanti w menn. Paske, m pa konnen si w te wè ti videyo sa, nèg la gen yon boutèy kleren, l di w, ha ha ha, n ap bwè bèl kleren nou. Se pa bato t genyen. Epi tou, pandansetan, boutèy ki nan men nèg la 300 dola, l vann li di l vann 6000 dola. Li vann 6000 dola. Li pa fè sans. Nou menm nan Basic Show, nou pa sèvi konsa. And, kòman non show a rele ankò, Ayisyen? Ayisyen viv pou Ayiti. M panse ke se yon lòt bagay ke ou pa jwenn nan show sa tou. Nou menm, nou fè bagay yo yon lòt jan. And nou se, nou menm, nou sipòte kominote nou an jan n kapab. And toujou nou bezwen sipò tou. M ap mande tout moun ki deja ban m lanmou an, e pa bliye pase bay Frantz lanmou an tou. Ale sou Ayisyen pou Ayisyen viv pou Ayiti. Ayisyen viv pou Ayiti. Bay Frantz lanmou an, e ba l yon thumbs up avè sa l ap fè a, epi tou pataje videyo l yo tou, epi tou abòne sou chanèl la ki vrèman, vrèman, vrèman espesyal pou li, pou li menm pou l kapab grandi tou. E m panse ke se yon nouvo pwodui l ye, petèt li gen yon bagay ke l ap ofri. E si l pa gen pou l ofri w, l ap gen pou l ofri yon fanmi w, yon zanmi w kanmenm, ou pa janm konnen. Nou chak ap chache yon bagay diferan nan lavi a. E pa sa l ye, Frantz? Wi, se sa l ye, wi, paske tèren an lib, menn. Egzakteman. Tèren an lib, li gwo. Li gwo. Gen plas pou tout moun. Gen plas pou tout moun, menn. Pa okipe moun k ap di pa gen plas pou ou. Pa gen anyen w ap fè, menn, pa janm, depi se negativite, pa tande l. Egzakteman. Depi se pozitivite, tande sa moun ap di w lan, epi avanse. Pa okipe okenn moun k ap di w pa gen plas pou ou. Men, mwen menm, se youn nan bagay tou ki pouse m, ki fè m plis fè chanèl sa tou. Mwen vle moutre moun yo, se pa senpleman nan mizik, nan zen, oubyen nan pale anpil ou kapab fè siksè. Non. Ou wè kote m ye avè w la? Non. Ou gen dwa gen lòt bagay ke w kapab, m te ka menm di tou politik, paske se twa bagay. Si w ap gade yon moun nan televizyon an Ayiti, oubyen nan chanèl YouTube, se twa bagay sa yo nou menm nou plis pratike lakay nou. Se mizik, politik, avèk zen. Se de, si yo pa pale de bagay sa yo, pa gen bagay. Men mwen m vin avèk yon bagay ki diferan, m fè yon lòt bagay diferan, menm lè ke m pa vrèman kopye yon moun non, men m panse ke sa m vin avè l la te gen moun t ap fè l deja, men se yon bagay pozitif. Sa vle di ou pa bezwen kòmsi ke se zen an oubyen nan fè wè kòmsi ke pou moun enterese ansanm avè w. Gen anpil lòt bagay ou kapab fè. Gen anpil lòt bagay ou ka ofri, ou ka ofri mond lan, ou konprann? Ou pa, non, jan w wè m di w lan. Yeah. E sa l ye. Kominote an. Yo bezwen sa. Yo bezwen sa. Pa okipe moun k ap di w, ou konprann? A, ou te gen show sa deja. Egzakteman. Te gen deja, men y ap jwenn yon bagay lakay ou kanmenm. Y ap jwenn yon bagay, egzakteman. E jan m di nou an, mezanmi, pa bliye, e ba nou yon thumbs up, e fè nou konnen ki kòman n te ye, e si w renmen sa, e espesyalman nouvo show a, Ayisyen viv pou Ayiti. Al ba l love la, kwè m si w vle, ou p ap regrèt sa. E ou menm tou, si w ta renmen men nou ba w love la tou, se konsa l ye, youn, m panse ke men nan men an, si n fè bagay chay pa lou a. Non, men nan men chay pa lou. Ou wè kote m ye avè w la? Wi, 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 wi. Men nan men chay pa lou, paske li p ap lou vrèman vre, ou konprann? Paske nou bezwen sa. Nou bezwen, paske nou bezwen chanjman. Egzakteman. Paske pafwa, nèg yo gen dwa di, a monchè, vire tounen sou politik, men pa bliye, pa gen anyen w ap fè ki pa gen politik ladan l. Egzakteman. Peyi sa w ap viv ladan l nan, si pa t gen politik, ou pa t ap ka kite peyi w vin viv ladan l, men se politik li ye, se sa li ye. Gon lòt bagay ou pa di m, ou bliye, ou bliye lòt, gon ti bagay ou te renmen di m, ou di m pafwa menm ba, menm lè w ap fè yon ti bagay a madanm ou, w ap fè politik ladan l. Politik, politik li ye. Ban m ba w politik la nan sa non baz. Ban m ba w politik la. Kote politik la? Enben, si bagay la pa bon, l ap kite w. Ou konprann? Si bagay la pa bon, l ap kite w, men se politik li, pa gen anyen w ap fè ki pa gen politik ladan l. Ou konprann? Paske politik. Tout sa w ap fè gen politik. Tout sa w ap fè gen politik. Menm a madanm ou anndan kay la, n ap gen yon ti politik kanmenm. So, m dakò, politik la nan tout fason. And pafwa ou gen dwa mal konprann li. Ou mal konprann li. Ou konprann? Se sa fè sa Ayiti. E l difisil pou yon nèg pou pale de politik pase pou pa sibi, paske nou manke konprann bagay yo, nou manke, nou pa vle tande verite yo, paske nou panse ke kite ba yo jan yo prale a, se sa k pral chanje yo, poutan m pa panse sa ap mennen nou nil pa. Men, pa pale yo, sa k pral pale yo gwo? Fò w pale yo, fò w denigre yo. E kiyès ki pa ta renmen lakay ou bèl? Kiyès ki pa ta renmen gen chanjman lakay ou? Kiyès ki pa ta renmen w ap desann Ayiti pou di w, a kè m pap kase, m ap desann, m ap retounen. Ou konprann? Egzakteman. Men peyi m ye, m ta renmen pou peyi m chanjman, m ta renmen peyi m mache menm jan avèk Ozetazini, men pafwa nèg ap di, w e ti peyi nou, non, pa gen kesyon ti peyi men. Jan sa Etazini gen yo, Ayiti gen. Egzakteman. Gen moun, gen tè, gen dlo. Gen moun, m te di sa nan yon videyo m te fè tou deja. Ayiti gen tout bagay, isi gen. Ayiti gen tout bagay. Men pou ki rezon ke nou pa ka menm jan avèk isi? Wi, chans nou genyen. Enben, chans nou genyen, san m ap tounen, pa bliye sa w di a non, m ap tounen sou sa w di a. Chans nou genyen, nou gen lajenès, nou gen jèn men, ekip jèn moun nou genyen. E sèl sa n gen lakay nou wi. Ou konprann? E chans sa, Ayiti se yon peyi ki rich vrèman vre. Anpil moun pa konprann sa. Nou rich vrèman vre, ou konprann? Jan w di an, Ayiti gen dlo. Li gen solèy. Li gen tè. Li gen tè. Li gen moun. Li gen moun. Sa k fè Ayiti pa ka mache? Tèt ansanm nou manke senpleman. Tèt ansanm baz. Tèt ansanm. Monchè, m pa kache di w, m panse ke mwen ansanm avè w kolaborasyon sa, e mwen m ap bat nou fè ansanm, e pa m ap bat nou, nou genyen an, depi an 2007 nou konnen youn lòt la, nou pa janm nan kont a youn. Nou pa janm non. Ou konprann, nou toujou fè ti grajè nou. Non, bon, e konsa li ap toujou bay, l ap toujou fè li. Ou konprann, but nou toujou la kole kole. M panse ke si nou chak moun fè menm nan alantou, pafwa, e kominikasyon se kle pou ouvè tout bagay. Kominikasyon se kle. Si w pa pale, diskite avèk moun ou, vwazen w, vwazin ou, ou konprann, e fè yo konnen men kòman w santi, vwazin ou te prete yon pony sèl nan men m, e jiska mentnan ou poko ban mwen l, fò w ban mwen l, otan ke w fè èlmi avè moun nan, pase fò w pale, fò w di moun nan men kòman l fè w santi w. Menm nan relasyon nou, nou pa pale ase. Fò w kominike, ou konprann, ou gen madanm ou, li fè yon bagay ou pa renmen, ou di l sa. Madanm ou, ou gen mari w, li fè yon bagay ou pa renmen, epi w pale. Olye w rele yon zanmi deyò, non, di cheri, ou te fè m tèl bagay m pa t renmen l. Men se pi gwo bagay la, yon relasyon pou l mache, se kominikasyon. Se kominikasyon. Fò w ka kominike. Pa gen kesyon w ap frape lestomak ou, se mwen menm, oubyen non. E mwen m toujou itilize mo sa. Anpil moun toujou, lavi pa fè kado. Li pa fè kado. Non, monchè, lavi pa fè kado. Li pa fè kado. Tout sa, e m panse ke anpil ti jèn, mwen m ta renmen yo pran egzanp, e jan nou te di deja a, se pa senpleman pran zam oubyen ap mache fè grimas, mete move imaj ki pou fè ke ou fè yon bagay. Non. Ou ka fè l pozitif. E lè w kontribye yon bagay pozitif nan alantou w, gen anpil moun ki benefisye ladan l. Wi. Se sa ke nou, mwen menm m bezwen vann nan Baz Next Show, m bezwen fè moun konprann. And tout sa mwen m ba yo se pozitif. Pafwa, e, pafwa nou pa konprann ke enèji sa genyen ladan l lè w fè l. Gen yon pakèt enèji, e m panse ke se bagay sa nou bezwen konprann, nou bezwen konnen ke enèji ki alantou, enèji ke nou bay youn lòt, yo vrèman enpòtan. Jan ke nou wè youn lòt, yo vrèman enpòtan. Sa pral dekri fiti nou. Ou konprann? Ou pa ka, bon, le plus souvent, lè w nèg ou se yon jèn gason pran zam, men, si l pa fè w defo, ou ka al gade 10 ans de cela oubyen 20 ans de cela, men te gen yon nèg ki te konn gon, te konn gon jèn ki te konn kenbe zam nan. Egzakteman, kote l ye, kote l ye kounye a? Swa l, Bèl pwen, bèl pwen. E swa l nan simtyè, oubyen li nan prizon. Egzakteman. Se konsa l ye. But, lè w kenbe yon zam, sa w pral fè avè l? W ap mache tire moun, e pa vre? Men m panse avèk menm zam sa w tire yon moun, ap gen yon moun ki tire w tou. Ou konprann? Egzakteman. But sa, m pa kwè, kèlkeswa yon jèn gason, si yon moun ta vin ofri w yon zam, se pou di l non, m pa bezwen zam sa, poukisa w pa di m w ap peye w mwa lekòl mwen pito? Egzakteman. Edikasyon, al lekòl. Enben, se sa, e menm ba edikasyon sa tou, m panse ke se paske, non sèlman moun nan l ap grandi san edikasyon, e nenpòt sa yo ba li, li pran l, ou konprann? And, men sa yo pa reyalize se ke se senpleman lè yo bezwen kawotchou a, yo rele w. Lè yo bezwen kawotchou a boule, se lè sa yo rele w. Lè yo bezwen mal la fèt la, se lè sa yo rele w. Sa vle di, mwen m gon bagay konsepsyon m t ap panse avè l, e anpil moun gen dwa panse ke l gen dwa boulvèse sa m pral di a, men m te vle di l kanmenm. E pafwa, imajine w yon nèg, se senpleman lè mal la yo bezwen w. Yo bezwen w se lè sa y ap rele w. Imajine w yon moun se lè ke l bezwen fè yon bagay mal l ap rele w. Se lè ke w bezwen boule kawotchou l ap rele w. Now, nan la, nan, se kòmsi ke m ta kapab di w nan alantou oubyen nan mond lan, Ou pa vo plis ke on kawotchou k ap boule. K ap boule. Ou konprann? Sa vle di, konbyen kòb moun nan pral ba ou lè w ap boule kawotchou a? Li kapab ba w 1000 goud. Ou wè kote m ye avè w la? Gade pwen m nan byen. Moun nan ap ba w 1000 goud pou w al boule kawotchou. Men, se sèl sa, sa se sa w vo, sa se valè w nan lavi. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di, pou m ap fè tout vi m, m ap boule kawotchou pou 1000 goud. Sa vle di, moun sa a, ou prèske ou pa gen yon vi. Non sèlman ke sa w ap fè a, se vi w ap detwi, e w ap boule l pou 1000 goud la, se kòmsi ke ou pa konn enpòtans lè w ap espire a. Non sèlman, franchman, ou pa konn enpòtans nan lè w ap espire a. Se kòmsi ke nan je lanati, ou gen plis enpòtans lè w mouri tanke w ap viv. Wi. Se serye. Wi, se serye, wi. Ou gen plis enpòtans lè w mouri ke w ap viv, paske at least lè w mouri, yo te kapab, apre yon nonb de tan, ou vin tounen, sa yo rele yon gren, yo pran w y al mete w dèyè pyebwa, ou vin repouse ankò, bay moun espirasyon pou yo respire. At least ou gon bagay ou te ka fè. Egzakteman. But, konbyen kòb yo vann on bagay an gren Ayiti? Ah, monchè, se yon bagay. Nenpòt 800, sa vle di ou vo plis, 800, 900 dola. Ou vo plis lè w mouri tanke on nèg, tanke w ap viv. W ap viv. Li pa fè sans. Sa vle di, fò n panse. Fò n panse, tankou, ou son jèn gason, nèg la yo pou al boule yon kawotchou, epi w denonse nèg la, di nèg la non. Non, al boule l pou kont ou. Al boule l pou kont ou. Oubyen. Tankou nèg la, tankou, lè yo t ap fè manifestasyon, nèg k ap fè moun al pran matyè fekal pou al mete nan lekòl. Ou serye? Konbyen kòb moun sa peye w pou al fè bagay sa? Men m ap gade tou, papa. Se jistis nou an ki yon ti jan fèb, wi. On nèg rele w, li ofri w yon djòb konsa, epi ou denonse l, ou pote plent pou li nan komisarya, otomatikman yo sipoze arete l. Moun ki ofri w djòb sa. E sa l ta sipoze ye. Ou pa kab ofri m yon djòb pou w di m al pran yon jan de bagay konsa, pou m al pase l nan kay moun, oubyen pou m al mete l devan pòt moun, oubyen pou m al mete l nan biwo moun. Ou sipoze denonse moun ki fè sa, epi pou yo arete l. Ou konprann? E sa l ta sipoze ye. Pou l pran prizon. Paske gen twòp krim. Se pa lè w rale yon zam sèlman w tire yon moun. Non, ditou pa. Se yon krim li ye, men. Ditou pa. Bon, si w ap itilize yon ti jèn, yon timoun ki ta dwe lekòl, ki gen avni, ou detwi avni l. Ou konprann? Se pou lè nèg la ofri nou jan de bagay sa yo, e pou n aprann di non, m p ap ka fè l, epi denonse l. Monchè, m panse ke sa k gen nan ti Ayisyen an tou, se, m pa konnen se paske se twòp movie yo wè, e yo panse bagay yo fasil, yo pè soufri, nan yon sans ke, se pa paske moun nan vin vle ofri w yon 1000 goud, 2000 goud pou di lavi a chè, bagay sa yo fè nenpòt sa w vle pou 1000 goud. Ditou pa. Nan pwosès la, ou bliye pwòp tèt pa w. Imajine w manje yon 1000 goud jodi a, e demen si Dye vle. Nan peyi ki gen règ, apre ou fin manje 1000 goud sa la baz, se prizon, ou pral fè vi w nan prizon. Pa bliye, pa bliye Phil François tou, sa w di an gon sans. Pandan yon moun peye w pou w al boule yon kawotchou, l ba w 1000 goud. Yon polis gen dwa wè w ap boule l, sa l fè w, li arete w. Egzakteman. Ou ka menm pèdi lavi w. Ou ka pèdi lavi w, l ka tire w, paske se yon. Ou pa fè respè w. Ou pa fè respè w, se yon e dezòd w ap fè. Egzakteman. Paske gen moun k ap pase, ou enpoze w pase, sa vle di ou vin parèt tankou ke, bon, m pa konn ki non m te ka ba w. Si se yon bandi ou ye oubyen si se yon vwayou, ou konprann? Tankou moun, jan de moun sa yo, ou gon kote yo sipoze mete yo pou machin pa frape yo. Sa vle di, ou sipoze al yon kote paske ou pa gen plas ou nan sosyete a. E sa l ye, e sa l ye. M ka konprann ou gen dwa grangou vrèman vre, men pa kite 1000 goud. A, fò w fè sa k pa sa. 4000 goud. E kòmsi ke moun nan, li vann lavi l pou 4000 goud, pou 1000 goud. Ou vann lavi w, ou vann konsyans ou. Pa janm kite moun achte konsyans ou. Ou konprann? Se sa. E fò pa pè soufri tou nan lavi. Fò pa pè soufri. M konprann son ti peyi, son peyi pòv li ye vrèman vre. Men fò pa pè soufri. Pi gwo bagay la, jenès lan, al lekòl. Menm si pafwa ou pral lekòl avèk yon soulye chire, ou pral lekòl, ou rive lekòl la, yo voye w tounen. Retounen demen si Dye vle ankò, men. Lè w ap pale kite soulye chire a, m panse ke anpil nan nou pase ladann, paske si w ap gade lakay nou, se yon peyi de mizè, anpil nan nou pa gen opsyon, pa t gen opsyon, e anpil nan nou pa t gen opsyon. Mwen, m pa pè pou m di ke m se te youn nan yo. Si yon moun, si yon manman w te gen opòtinite pou l ba w yon soulye, jiskaske l chire, se sèl sa w te genyen, sa vle di w pa gen yon lòt opsyon. So, men lè w ap gade ke kote n soti, kote, pa egzanp, menm lè m pa t gen opsyon, m te soti kote w ye a, m te ladan l tou, m konprann li. Se pa pou di ke mwen leve, m pa konn sa m ap pale a, m pa konn mizè Ayiti a. Se la n te soti tou. E pa la w te soti, Frantz? Wi, se la m te soti. M konn reyalite a, m konn sa k rele grangou an, m konn sa k rele mizè a, m konn sa k rele. Men, nou menm, mwen menm ansanm avè w, si nou te konn e zam nou te konn kenbe nan men lè n te Ayiti, n te bay, lè, paske n pa t gen opsyon, se moun nou te konn al tire kawotchou. M pa ta kwè ke nou menm nou t ap gen odas ase pou n te mete figi nou la, pou n ap mete figi nou pou tout moun, nenpòt moun nan kapab wè nou. Pou tout moun, wi. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di nou t ap deja yon kat make, moun t ap mache dèyè nou. Men, imajine w, apre tout sa, apre gras lavi, kounye a nou gen opsyon. Nou chaje a opsyon. So, sa m vle konprann, sa m vle fè w konprann ke menm lè ke w wè bagay yo jan w wè yo ye la, pa janm dekouraje. Demen si Dye vle, se ou k ap nan plas kote w wè m ye a. Se la w vle ye, kote m ye a, se la w pral ye. Kote li ye a, se la m vle ye. Se konsa bagay yo ye. Now, se sa fè sa ke fò toujou bat pou fè bon chwa a, paske ou pap janm konnen ki kote w ap ye demen. Pa asepte, pa janm dakò lè yon nèg di w pou al fè yon, pou al boule kawotchou oubyen lè nèg la ba w kòb pou al tire yon moun, di nèg la non. Monchè, monchè. Sa pa devwa m, se pa djòb mwen sa. Se sa l ye. E denonse yo, si w pa denonse, e l ap toujou, l ap toujou, oubyen si w pa vle pran djòb la nan men l, li pral bay yon lòt moun li. Pi gwo bagay la, se denonse moun k ap ofri w kòb pou fè dezòd, men lè w boule oubyen lè w tire, kiyès ou tire ankò? Pwòp fanmi w, zanmi w. Pwòp fanmi w, zanmi w, ayisyen parèy ou. Oubyen yon nèg ou, yon moun ki ta pral pote yon opòtinite pou ou demen si Dye ve. Kounye a lè avni w ankò w ap ba li. Lè konsa, lè konsa, e si peyi w ap mal mache, gen dwa gen anpil lòt moun ki ta gen anvi desann nan peyi a vin envesti, vin fè lòt ti bagay, vin fè lòt ti bagay, li pap janm vin fè l paske l ap di a. Epi tou sa k pase, plis mizè. Plis mizè. Sa vle di men pafwa n ap bay yon moun responsab, men pafwa fòt lan se lakay nou n soti. Paske le pli souvan m toujou tande yo di Ayiti kraze, Ayiti kraze, men m pa janm wè yon lòt nasyon k ap fè dezòd Ayiti. Men m toujou wè se Ayisyen. Ayisyen. Se youn nan bagay m toujou, se youn nan bagay m toujou ap poze tèt mwen kesyon, men se toujou menm nou menm nan. Menm nou menm nan baz. Se nou menm k ap, ki di pa gen lekòl. Se nou menm, menm nou menm nan ki met barikad. Wi. Men m pa wè yon blan dèyè l, men nou di m se blan. Non, se fò nou, 2020, fò nou aprann bay tèt nou tò. Fò n sispann bay moun responsab. Monchè, nou pa gen sa k rele tò, nou pa renmen pran tò non. Ou konprann? Nou pa renmen pran tò. M pa fin, m pa konnen si w wè pwoblèm peyi an, li trennen nou bò isi an tou. Ou pa wè menm nou menm ki egzile, k vin isi, lè w touche yon ti kòb ou oblije voye l tounen Ayiti. M pa konn si w wè sistèm nan peyi sa, jan l fonksyone a. Menm nou menm ki deyò a, li vin peze nou tou wi. Egzakteman. Ou gen ti fanmi, ou gen ti kouzen, ou gen timoun, ou gen yon seri de bagay. Sa vle di ti kòb ou fè an, men si peyi an t ap mache, ou pa t ap bezwen voye l Ayiti ankò. Ou t ap viv nòmal, men kounye a ti kòb ou fè an, ou oblije retounen l Ayiti. Enben se sa l ye wi. Se sa anpil nan yo pa ka konprann. Yo p ap janm ka. E sa fè sa mwen m t ap renmen ke se tout moun ki pou ta vin isi pou yo ta kapab wè reyalite a, rezon ki fè mwen menm m ale sou chimen m ale a, mwen fè cho m fè yo. E gade ansyen chomè ou konprann, m fè yo paske m toujou ap, m te menm fè yon show kote m te di men sa k ap ret tann ou lè w rive isi. Ou kapab di moun yo, se reyalite li ye. E pa djòlè m ap bay. Nou menm nou gen dwa, ou poko ap wè, ou p ap wè valè l kounye la, ou p ap konprann li paske li gen dwa frèch oubyen pa gen ase moun ki konnen, men nan pandan w ap vini, plis moun ap gade m, plis show ap vin plis popilè, w ap wè enpòtans sa m di yo. Monchè, depi se bagay pozitif w ap fè men, kenbe la pa lage men. Mèsi. Pa pè kritik, w ap toujou jwenn kritik la. Monchè, kritik. Mwen se youn nan rezon m toujou di w sa, mwen menm, menm gade m pa pral gade kòmantè. E sa l ye wi. But, sa m ap fè a m konn se yon bagay ki pozitif li ye, m ta renmen chanjman pou peyi m, m ta renmen peyi m bèl, m ta renmen M ta renmen peyi m mache. Ou ta renmen yon bagay pozitif. Pozitif, m ta renmen, m ta renmen m rive Ayiti, m ka al kenpòt kote. M pa gen okenn pwoblèm pou m di m pral Latibonit, se nèg Latibonit m ye pou m ta di a mesye, li 9 è di swa m pè. Non, m pa sipoze gen dwa pè. Paske isi, li 1 è di maten, li minwi, li 2 zè, nenpòt lè ou ka nan lari, Walmart ouvri, tout store ouvri, si w grangou. Ou gen dwa, ou gen dwa al non store, ou achte yon bagay, ou manje. Restoran ouvri. Men poukisa Ayiti pa ka konsa? Nou menm, nou gen yon peyi ki fonksyone demi jounen sèlman. Demi jounen. Peyi pa fonksyone demi jounen. Peyi a sipoze fonksyone 24 sou 24. Ou konprann? Fò gon chanjman an Ayiti, fò peyi an chanje. Demi jounen bay. Epi, jan m te di w nan kòmansman, m te di w, chans nou genyen, gen anpil peyi ki pa genyen. Se nou gen jèn, se yon seri de jèn moun nou genyen, jèn gason. Lè w ap pran egzanp, twa ka moun k al Brezil, Chili yo, ki laj yo? E pa manti non. Non, e sa m ap di w, men. Majorite yo 20 a 30 an. Ok, sa vle di nou se yon peyi ki rich, men nou pa konn kòman pou n eksplwate l. Non, nou pa konn kòman nou eksplwate l. Sa k fè. Mwen, yon lòt bagay ankò, anpil moun pa ka konprann, se ke tout bon bagay nou gen yo, nou bay lòt moun yo. Nou bay lòt moun yo. Nou kite moun eksplwate yo, paske nou pa konn valè yo. Ou konprann, jan l sot di a, se jèn yo. Se jèn yo. Dayè, si w gen, ou gen tè, ou gen dlo, ou gen solèy, ou gen moun, sa vle di ou gen tout bagay pou fè pou kreye richès. Ou konprann? Ou gen tout sa w bezwen la, tout mas ou bezwen la pou retire kò w nan povrete. Now, sèl sa nou manke, se tèt ansanm nan. Tèt ansanm. Se kòmsi ke pou n deside de kisa n ap fè. Paske, imajine w, mwen menm, sa m wè Ayiti, se ke pa gen okenn moun ki gen yon vizyon. Nou pa gen yon plan, pa gen yon kote, nou pa konn kote nou prale. Fò gen yon plan. Tout moun bezwen ke se yo menm ki pou ap dirije. Pou nèg la fè, fòk se li menm ki sou pouvwa. Non, ou pa bezwen sou pouvwa pou fè. Nèg la vote l, ou vote l pou 5 an, nèg la poko menm fè 5 an, ou te gentan ap mande pou l ale. Nou pa respekte règ jwèt la. Fò nou respekte règ jwèt la. Non, se pa paske se pa ou menm. Lè, sa ou pa al konprann ke se ke, lè se ou menm ki vin nan plas la, se menm bagay la ou pral fè pou yo pral rele w, yo pral rele aba dèyè w. Nou twò visye. Depi nan, depi ti 4 kat n ap fè visye nan teke mab, nou vin prezidan n ap fè menm bagay. Menm bagay la. Si nèg la eli, si l, se sa k fè w vote, ou vote depite, ou vote senatè, sa vle di si nèg la mal fonksyone, nèg la mal jere peyi an, Ey! Gen kote, gen kote pou gen tout lalwa, gen lalwa, e poutèt sa. Mete tout sou plas, men kòman ke pou jere tout bagay. Men kòman pou jere. Se pa paske an Ayiti. Non. Men, lè w di men pa an Ayiti, men Ayiti an se yon peyi li ye, menm jan ak tout peyi. Dakò, se sa k fè isi mache. Men, se pa reyalite a la, sa, Frantz. Ou konprann? Men ki reyalite li ye? Enben, sa k fè jounen jodi a la, n ap toujou bay moun responsab. Men se fòt nou. Fò li lè li tan pou sa chanje. Se peyi, si n ap fè peyi, ann fè peyi, si n p ap fè peyi, ann di n p ap fè peyi. Se sa l ta sipoze ye. Se sa l ta sipoze ye. Men mwen menm, se youn nan rezon ki fè ke mwen menm, m koupe fache avèk politik Ayiti. Non, mwen menm m p ap janm kouche, m p ap janm Mwen m koupe fache. Koupe fache avèk peyi m. Se peyi m li ye, m ap toujou rete. Baz, m se yon nèg ki te konn ap leve, depi m leve ti Bob se m pa ka pa tande ti Bob se. Mwen renmen tande misye. Mwen renmen tande misye, se youn nan nèg ki. Pa fouti pa tande men. M renmen tande misye. M renmen tande depi 5 è di maten, m konn tout sa k ap pase. Kounye a m pa kache di w, m koupe fache a tout bagay sa yo. Monchè, m p ap koupe fache. E ou pa wè m kòmanse pran pwa tou. Wi, m p ap koupe, bon, pwa a pa fin bon pou ou non. E fò fè ti mache, oubyen fò bwè ti dlo. E depi lè m koupe fache avèk politik Ayiti, non, m p ap koupe fache paske politik se yon syans li ye. Jan m t ap di w lan, pa gen anyen w ap fè ki pa gen politik ladan l, zanmi. Peyi sa w ap viv ladan l nan, si pa t gen politik, ou panse l t ap, ou panse nou menm nou t ap gen chans pou n sot kote n soti an pou n vin la? M dakò avè w, men mwen m p ap dekouraje w. Non, ou pa bezwen dekouraje m. M p ap dekouraje w, men se, sa se opinyon pa m, se konsa m wè bagay yo. Non, m dakò avè w. M dakò avèk opinyon w, m dakò kote w, wout w ap pran an, m ap sipòte w, m renmen sa. But mwen menm, wout politik la, w mèt kite m ladan l, paske, jan w wè m di w lan, pa gen anyen w ap fè ki pa gen politik ladan l. Tout bagay la. Ki pa mande sakrifis. Pa gen anyen w ap fè ki pa gen sakrifis. Ou leve w al travay, se yon sakrifis li ye. Egzakteman. Ou konprann? Sa vle di ke li lè li tan pou Ayiti chanje. 2020. Bay sipò pa w la jan w kapab, mwen m ap bay sipò pa m nan jan m kapab. Ou menm tou, bay sipò pa w la jan w kapab. Pa chita la ap plede plenyen, plenyen, plenyen. Li p ap rezoud anyen. M pa bezwen vin la pou m ap di kisa m fè an Ayiti, ki timoun m pral lekòl. But lè w fè yon bagay ou pa bezwen plenyen. Monchè, men se sa anpil moun p ap konprann. Lè yo wè yon vizaj, lè yo wè pafwa yo wè gen de bagay ou desizyon ou pran e menm lè ke ou pa eksplike l ase, men yo gen dwa panse ke nou pa fè oubyen ou pa fè. Nou gen dwa chwazi pa pran menm modèl avèk lòt moun yo, ap mache fè wè bagay, non, sesi, sela. Men mwen, m konnen ou se yon moun ou fè yon pakèt bann bagay Ayiti. M pa konnen, sa pral depann de ou menm si w vle bay moun yon ti bagay oubyen kèlkonk. Non, bon, ou konnen pafwa ou pa tèlman vle pale, men bon, mwen m toujou bay sipò, m toujou ede timoun al lekòl, ou konprann, m toujou fokis avèk sa, ou toujou ap pale a sa, ou toujou pale sou sa. Timoun, ou konprann, paske paske m ta renmen wè peyi m chanje, m ta renmen chanje. On lòt bagay ou toujou pale tou, ou toujou di m le pli souvan pafwa kan gen moun e lè y ap rele sou radyo Karayib, bagay sa yo y ap mande, bagay sa yo toujou, m toujou, wi, m sipòte yo. Yo ban m, yo bay nimewo a menm kote anpi. Se bon, bon bagay. M pa bezwen konn kiyès ou ye, men kòb lan, men kòb, se bon bagay. Ou bezwen pou al lopital, m voye l pou ou, ou konprann? Paske mwen menm m ta renmen, paske m te ka youn nan timoun sa yo tou. E sa l ye, e sa l ye. Ou konprann, m pa vle pou nou bliye kote n soti. M te ka youn nan timoun sa yo tou. Se sa anpil nan nou nou pa konprann. Se sa nou pa. Bondye beni m, m pa youn ladan yo, but mwen menm, jan m di an, m la pou m sipòte peyi m, pou m bay patisipasyon pa m. Ou konprann? M dakò. M vle met men m nan pat la, m pa vle, jan w di an, ap kritike sèlman. Kritike senpleman. Enben, nou fò nan kritike, nou fò nan kritike. E poutan, se tan, pafwa nou kache dèyè pawòl nou, nou pa vle pran kout wòch, epi tou n ap kritike pandan se tan, e n ap kite ba yo ale. Epi tou n ap di, se fòt kiyès yo ye? E fòt nou. E fòt nou. E m kapab di w, chanje Ayiti, se pa kòmanse avèk chanje chak grenn fanmi. Diferans ke w fè lakay ou a, se konsa Ayiti ap kòmanse chanje, paske sa w pa konprann ke sè ke ou wè timoun sa w ap leve a, demen se li menm ki pral dirije w. Si w leve l tankou vay ke vay, ou pral gen yon prezidan vay ke vay. Sou trak sa, m ap salye prezidan, kòman, Jovenel Moïse. M ap salye Jovenel Moïse. Ou konprann? Se konsa l ye, men. So, nenpòt jan w leve timoun nan, se tip de prezidan sa w pral gen, se tip de lidè sa w pral gen. Now, chanje Ayiti a kòmanse nan fanmi pa w. Nan fanmi pa w. Ki sòt de disiplin ke w ap bay timoun ke w ap leve a? Kòman w ap leve l? Kòman ou menm avèk mari w ap reyaji nan kay la? Se sa k pral pèmèt ke li pral dekri fiti nou. E li p ap soti, chanjman p ap soti okenn kote. Se ant mwen menm avèk misye, ant ou menm avè l, se konsa bagay yo ap kòmanse. Chanjman an, pou kòmanse chanjman an, depi lakay ou. Depi lakay ou kòmanse chanjman an. Pa gen lòt kote. Ou kòmanse. Kote Jovenel Moïse soti? Kote Martelly soti? E pa la Ayiti? Pa Ayiti yo soti. Ou konprann? Pou fè chanjman. Si yo pa bay rezilta, sa k fè yo pa bay rezilta? Paske jan yo te leve a, oubyen kèlke, pa wè, sosyete a. Sosyete a, ou konprann? Kote di tout depite, senatè, e pa nan vant manman Ayiti yo soti, e pa nan vant Ayisyen yo soti. Nèg sa yo, kote yo soti? Monchè, mwen menm, lè w pale de depite, senatè, bagay sa fè m mal, men mwen menm m ta renmen konn ki wòl yon depite, ki wòl yon senatè. Monchè, bon se ke lè w sot nan yon depatman, lè w sot, ki wòl ou? But mwen menm, m wont, men sa fè wont, m pa ka pale de nèg sa yo, paske ou mèt konte sou dwèt, ou pa ka jwenn youn ladan yo ki bon. Nèg yo se yon ekip. Monchè, monchè, bon se ke nou fè. Sa touche m anpil, sa fè m mal paske m pa ka pale, m pa ka, kounye a, m santi m yon ti jan wont pou m pa ka pale de depite nan peyi m, pou m pa ka pale de senatè nan peyi m. Monchè, enben se sa, jan w wè m sot di la, men li kòmanse depi lakay nou, de edikasyon ke n ap bay timoun yo, jan n ap leve yo a. Si w ap leve men sou madanm ou, vay ke vay, w ap fè, w ap fè, ou trete l jan w vle. Timoun yo ap rekòde sa. Demen se lè yo vin prezidan, lè yo vin minis, se menm jan y ap trete popilasyon an. Se sa pou n konprann. So, li kòmanse lakay nou. Chanjman an kòmanse lakay nou. Jan n leve timoun yo. Se konsa, paske se prepare w ap prepare yo pou fiti a. E kiyès ki fiti a, jan w sot di la? Jèn yo. Jèn yo. Se jèn yo. Wi, men mwen menm avè w nou, nou prale, wi. E jèn yo. Wi, jan m di w la, m di w Ayiti se yon peyi ki beni, se yon peyi ki tèlman gen chans ladan l, se yon peyi ki rich. Yon pakèt jèn timoun nou gen, jèn ti gason, men lè w ap gade, kiyès k al Chili, kiyès k al Brezil, kiyès k al Meksik? Monchè. E pa jèn yo? E sa l ye, monchè, trak sa, mwen m pa janm vle videyo twò long. Non, m dakò avè w, m dakò avè w. Nou gentan nan 30 konbyen minit. Non, m dakò, wi. So, nou di mèsi, e mèsi a tout moun ki te sipòte nou, ki toujou ap sipòte nou. M pa konnen si w vle ajoute yon lòt ti bagay avan nou lage cha. Monchè, mèsi anpil pou pasyans ou. Kenbe la, pa lage nou. Toujou ba nou like la. E n ap travay pou ou, n ap fè w plezi, ou konprann? E n pa gen anyen n ap fè pou tèt nou, n ap fè l pou nou. Pou nou, nou vle travay ansanm, ou konprann? Ide w yo bon, n pa gen pwoblèm. Se sa l ye. Mèsi anpil. Pa bliye mezanmi, ale sou, w ap senpleman tape Ayisyen Viv pou Ayiti, pou kapab jwenn chanèl e Frantz Dorfeuille. Frantz Dorfeuille, ok. Mwen menm se Asnick Belizaire sou Baznik Show. Toujou abòne, ou ka abòne sou nenpòt nonb de chanèl ou vle a. E lè w fin abòne, pa bliye silvouplè pataje l. Lè w fin pataje l, ba nou yon thumbs up si w te renmen l. Si w pa renmen l tou, ba nou yon thumbs down, whatever, nenpòt jan w vle a. Men nou bezwen kominikasyon antre nou menm, antre nou pou n ka konnen kòman n ap kòman n ap bouje, paske se sa k pral pèmèt nou kontinye, se sa k ap ba nou pwisans, k ap ba nou fòs pou n kapab kontinye travay pou ou. Yo vrèman enpòtan. Si w pa konn kòman pou yo fè l, pale a fanmi w, zanmi w ki konn kòman pou yo fè l, pou yo kapab montre w, pou ede nou, pou kapab ba nou ti fòs ke nou bezwen ant ou menm nan. Paske sa la a, si se te pou te mwen menm, m pa t ap fè l, m t ap kenbe l pou mwen anndan m senpleman. So, nou fè l, nou bezwen entèraksyon w. Kòmante sou anba ti show sa, tout sa n sot di a, si w te renmen l, kòman w wè l, kòman w prevwa desizyon Ayiti a, kòman w wè peyi a ap avanse, you know, nenpòt sa w gen nan kò w la w vle pataje avè nou, mete l anba l, fè nou konnen, kòmante, pa sispann fè sa. Ok? Frantz, avan m lage cha a, m avè w. Se sa l ye. Enben ok, monchè, se te yon plezi. San nou, travay la p ap fèt. Pandan se tan, se kowona k fè m jwenn towo sa. Towo sa pa, si pa gen kowona sa, towo sa pa t ap janm chita la. E pa tout dat n ap bat pou n fè show sa, non? Wi, wi. Afè kowona, monchè, tèt chaje vrèman vre. Nou pa menm pale de kowona. Nou pa menm pale de kowona, enben. Kowona. Nou pa, kòm jan w di, nou pa vle pou videyo a twò long. Enben, men sa n ap fè, m ap poste, m ap fini sa, m ap voye sa ale, epi tou, n ap rekòmanse yon lòt, pou yon pati de mwen ansanm avèk Frantz, ok? E se te toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Basnick Show, papa w!